guys, kòman nou ye la jodi an? Mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Sa k fè m gen rad sa toujou e paske m ap rekòde dezyèm. M fè 4, m sot rekòde 4 videyo la. Kounye a la, lide m frape sou nou, m di konsa, bon m fè yon ti pataje sa avèk nou, paske m konnen gen anpil manman ki gen pitit, epi tou yo konn soufri avèk sa, lè timoun nan gen ti, kòman w di sa, ti chofe kote yo mete daypè an. Mwen menm, pitit mwen an gen 9 mwa, li poko janm gen pwoblèm sa. M di Bondye mèsi, epi tou m toujou sèvi avèk pwodui natirèl pou m ka ede li, pou l pa gen pwoblèm sa yo. M gen 5 solisyon pou nou. M vle pataje avèk nou. An nou kontinye avèk videyo an. Premye sa m use pou m ka ede bebe m pa gen daypè, pou l pa gen chofe, m mete lèt mwen tire an, lèt ki sot nan tete m, m mete li kote li, men kote m mete daypè li. M toujou mete li, menm si timoun ou ta va gen on ti chofe, ou ka mete li, make sure ou siye bebe an byen siye, epi tou ou annik pran tete a oubyen lèt ou sot tire an, ou mete li, ou mete on ti kal, ou ka mete l avèk on aplikatè, oubyen si men w pwòp, ou ka mete l avèk men w, epi tou ou pase l kote ki chofe an, l ap ede bebe ou. Fè sa chak jou oubyen chak fwa ou retire daypè sou li, ou fè li. Dezyèm nan se cornstarch. M pral tcheke pou mwen kijan yo rele sa. M kwè lanmidon, m kwè e konsa yo rele li, lanmidon, lanmidon. Talè, ban m rele mari m pou m mande li. Kijan yo rele li? Yeah, bagay poud blan yo use lan, kijan yo rele li? Lè yo ap fè bonbon lanmidon an, yo use yon bagay blanch. Kijan yo rele li? Yeah. Ok. Pa gen pwoblèm. M sot rele mari m la, li di m li pa konnen, domaj li pa konnen. Lè m ap edit videyo an, m ap tcheke sou Google pou mwen ki non li rele an kreyòl, men m gen yonn la, m ap moutre li, m ap moutre nou li. Li di corn. Sorry, timoun. Li di corn starch. Kounye a la, ban m ouvè l pou nou. Wi. Bagay lan gaye sou mwen. Men li, timoun. Li fè tankou yon baking soda, piga. Kòman, m pa konnen, timoun, m pa konnen. Men li. Kounye a sa w fè, ou wè li plen. Depi lè bebe fèt, mwen achte li, m kwè yon sèl fwa m use li sou li, li still plen. Ou wè li, timoun. Sa ou fè, ou ajoute yon ti kal sou sa, epi tou, ou make sure ou siye bebe an, ou mete yon ti kal sou li konsa konsa, epi tou, sèlman ou fini. Ya, sa rele corn starch anglè, nan kreyòl, m poko konnen, m ap tcheke pou m wè kòman yo rele li. Twazyèm bagay lan, se pou kite anba baby pran van. Lè m di pou kite li pran van, sa vle di lè ou fin chanje daypè a, tankou si l sot fè nwit lan avèk yon daypè sou li, kounye a la ou retire daypè a sou bebe, ou siye li byen siye, apre sa ou kite bebe konsa. Li pi bon lè timoun nan gen yon ti laj, tankou 2, 3 mwa, paske bebe an p ap fè anpil mouvman, men bebe m nan li gen 9 mwa, li mache kounye a, li rale, li fè tout ti afè li. So, lè m kite l san daypè kounye a konsa, li fè m fè anpil travay. Epi tou, anpil travay. Menm lè li gen twalèt tou, m toujou, tankou. Tankou lè l fèk leve, lè m fè sa, li poko ap twalèt, li ka pipi pi souvan. So, si nou toujou kouche, m toujou mete yon dra anba li, epi tou, si l pipi, pipi a tonbe sou dra, oubyen si l ap mache, bagay sa yo, m kite li, epi tou m clean atè a, kote l ap jwe a, kote l te pipi an, m clean li. M pa gen pwoblèm sa, paske nenpòt jan, nenpòt jan m ka fè pitit mwen pa gen yon pwoblèm tankou bagay chofe an. Li pa yon pwoblèm ki grav, men m pa renmen wè timoun ki genyen li, paske li fè kè m fè mal, epi tou gen defwa li konn vin mal, timoun nan, bagay lan tounen yon maleng, m pa renmen bagay sa menm, menm, menm. Katriyèm bagay lan, m use yon twal ki fèt an koton. Lè m di w sa, m ap sèvi sa. Tankou sa, sèvyèt sa, li fèt avèk koton. M pa use yon gwo konsa non, ti sèvyèt blan yo. Ou ka jwenn li nan Walmart, nan Ross, nan tout bagay shop sa yo. M achte yo, m kwè m te achte youn ki gen 24 ladan pou 12 dola, li te nan sale. M use li, m pran li, m make sure m lave li byen lave, epi tou, m mete yon ti dlo ki pa tèlman frèt, ki pa tèlman cho, epi tou m mete dlo an ladan, epi tou m siye baby, m clean li byen siye. Apre sa, that's it. M pa use okenn pwodui pou li, bagay sa yo, paske m pa vle pou kò timoun nan gen, tankou pou kò li vin sansib, epi tou li vin fè yon ti pakèt bouton, bagay sa yo. Oubyen lè nou nan lari, lè m pa gen plas pou m mete ti sèvyèt blan yo, m pa vle li pou l pran mikwòb nan valiz lan, whatever. M use ti wipe sa yo. Wipe sa yo, mari m te achte li, gen yon mwa depi l achte li. M use wipe sa yo sèlman lè nou pral soti, lè m pa gen space pou m mete ti sèvyèt blan yo. Sa, m renmen wipe sa paske li gen 99% sèlman dlo avèk plant, tankou yo use dlo avèk solisyon ki sot nan plant yo. M pa konn kijan pou m di l an kreyòl, sa k fè m di li konsa. Men ou ka achte sa nan nenpòt shop, li byen bon pou use li. M try pou m use tout afè m natirèlman pou timoun yo, pou mwen menm tou, pou sante nou. Ok, pou fanmi an nèt. Epi tou, ou ka mete lwil kokoye. Lwil kokoye an, make sure li di organic pou nou ka mete l sou bebe an. Sa n ap fè, w ap clean bebe a jan m di w pou clean li an. W ap clean bebe jan m di w pou clean li an. Apre sa, w ap ajoute lwil kokoye a sou bebe an. Epi tou, ou p ap mete anpil non. W ap pran yon ti kal. Gen defwa, kote ou mete lwil lan, li ka rete tou solid, gen defwa l ap fè dlo. Si li rete tou solid, pran yon ti kiyè oubyen yon ti kouto, epi tou ou mete l nan pla men w, ou fè konsa, ou fann lwil la avèk men w, epi tou ou pase l kote chofe an ye an, l ap rale tout, l ap chèche chofe a pou ou. Ok, timoun? Apre sa, sèlman sa, bon, mwen si m te ekri toujou. M toujou ekri tout afè m paske m se yon moun, tèt mwen pa la, tèt mwen chaje, m gen yon pakèt bagay m ap regle. So m pa janm tankou sonje anpil bagay. Men, m te just vle vini avèk ti videyo sa pou nou, pou m ka eksplike nou 5 bagay natirèlman ou ka fè pou pitit ou, si pitit ou ta va chofe oubyen ou pa vle li chofe. Ok? Pa bliye pou mete, ou ka mete lèt tete an, ou ka mete cornstarch lan, ok? Cornstarch lan. Ou ka mete, ou ka kite timoun nan rete konsa san daypè. San daypè, ou kite bagay li pran van. Sèlman siye timoun nan avèk twal koton an, sèvyèt lan. E pa sèvyèt, men ti piti yo. Avèk dlo ki pa cho, ki pa tèlman frèt. Epi tou, ou ka use lwil kokoye. On lòt bagay ou ka use tou, si ou santi ke pwodui sa, tankou bagay natirèlman sa yo pa travay pou ou, ou ka sèvi avèk sa. Sa, m achte li depi bebe gen yon mwa, m achte li, m kwè se yon sèl fwa m sèvi avè li. Lè m te nan lari avè l, nou te fè yon jounen nan lari an. Nou soti depi a 7 è di maten, nou rantre lakay nou a 10 è di swa. Kounye a la, m pa t vini avèk sèvyèt lan pou bebe. So, m vini, m mete sa nan valiz lan. M toujou kite l nan valiz lan. Epi tou, m te gen yon wipes konsa. E pa menm wipes sa non, yon lòt m te genyen li. Akoz ou konnen wipes lan li mouye tou. So, m fin retire diaper sou bebe. Epi tou, m siye l avèk yon wipes. Kounye a la, m kite l chèch. Epi tou, m mete yon ti kal ladan, paske li te fè tout jounen avèk diaper a sou li. Ou wè kijan l soti, byen lejèman. So, sa m fè, m mete bebe kouche, m mete, tankou m retire diaper an, epi tou, m just simen l lejèman sou men m, lejèman, lejèman, m pa konnen timoun. Epi tou, m annik fè konsa, m pase l bò janm li, epi tou, m mete yon ti kal bò diaper li, epi tou m fini. That's it. Just paske nou te fè anpil tan nan lari an, e sa k fè m te fè sa. Alright guys, m prale, m pral kite nou ale. M ta swete nou renmen videyo sa. Pa bliye pou nou abòne, abòne. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. M ta swete nou pase yon bòn jounen. M renmen nou anpil. E mèsi paske nou te gade videyo sa. M ta swete wè nou ankò. Pa bliye, si nou gen sijè nou ta renmen pou m pale sou chanèl sa, fè m konnen, ok? Fè m konnen nan comment yo anba, comment yo anba. Ok? M te kite sa la jis pou m montre nou. Ok, guys? So, m renmen nou anpil. Pase yon bòn jounen. N a wè ankò. Bye. Love you guys. Bye. M ale, au revoir. Yeah, au revoir. M ale. Bye.